Byen, nan moman la, fòs revolisyonè konstate anpil deriv k ap fèt nan batay politik la, nan batay politik pèp la. Anpil deriv ap fèt, yon seri de politisyen, e swa di pouvwa ou de lopozisyon, itilize batay pèp la pou fè bagay pa yo. Kòman w konprann, e jodi a la, e pèp la fè anpil tan ap mande Jovenel demisyone, pèp la fè anpil tan ap denonse e zak kidnapin, ap denonse zak masak tèlke Lasalin, Belè, Tokyo, Samari le 27 septanm 2019 la la. Pèp la ap denonse tout sa, pèp la ap mande pwosè Petro Caribe, pèp la ap reklame kòb li rejim sa vole pandan prè de 10 an, epi jodi a la wè son batay k ap fèt kote nèg yo itilize siklòn siklòn ki, tranbleman de tè 14 out la, pou fè gagòt, pou remonte lòt nèg. Donk, m panse ke tout konsta sa yo fè fòs revolisyonè li menm, li pran yon distans pa rapò a ansanm de zaksyon dè zòm politik, swa de lopozisyon ap poze, e nou menm nou di popilasyon an, fòk yo rete vijilan pou ke batay yo a pa pase anba pye. Paske jodi a, m panse, pwoblèm nou konn ap denonse yo, yo pa rezoud. E Jovenel mouri, se vre, men se pa pèp la k tiye Jovenel. Si te pèp la k te tiye Jovenel, se pouvwa pèp la k t ap pran lari a. Jodi a, ann imajine nou, aprè lamò Jovenel, nèg yo pa ka antann yo pou yo mete yon prezidan nan peyi a. Nèg yo pa ka antann yo pou yo dirije peyi a. Chak nèg gen ti prezidan yo nan pòch yo. Chak nèg gen modèl politik yo nan pòch yo. Sèten nèg ap di Ariel dwe dirije san prezidan. Sèten nèg ap di fòk gon gouvèneman oubyen yon egzekitif bisefal. Ou pa, pèp la poko wè kote la prale. Ebyen, nou menm nan Fòs Revolisyonè di Nò, nou di nèg yo, e fòk yo antann yo, nèg ki swadizan di se dirijan o nivo nasyonal yo ye, e k ap itilize batay pèp la pou yo vann tèt yo. Fòk yo rekonèt san pèp la, yo pa anyen. Si yon lidè politik pa gen moun k ap di viv lidè politik sa, lidè politik la pa anyen. Ebyen, jodi a pèp la genyen yon ti tan trè kout l ap tann nan man nèg yo pou l jwenn repons. Sa nou gen pou n di jodi a la, popilasyon an pa gon Jovenel y ap batay kont li. Deja popilasyon an pa t genyen Jovenel kòm advèsè, li te gen sistèm nan. Kòm Jovenel Moïse se te yon eleman nan sistèm nan ki te senbolize la clé du système, ebyen popilasyon an te toujou ap goumen kont li. Jodi a Jovenel mouri, ebyen le système demeure, ebyen popilasyon an pral kontinye batay, swa la porte du système qui se trouve dans l'opposition, soit la porte du système qui se trouve dans le pouvoir, ebyen popilasyon an genyen nan ti tan trè kout pou y montre nèg yo li konprann batay la, batay la pa pou yo, se pou tout popilasyon an, e y ap pran lari, sèt fwa si, y ap denonse tout moun, e petèt pita ka pi tris.